Yo yo sa kap fèt, byenvini sou chanèl Big Da Studio a. Jodi a nou pral pale w de featuring Kolonèl Freeze ansanm ak rapè ameriken ki rele Rich the Kid la. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, nap envite w fè sa kounya epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo nou yo. Nou kapab remake gen anpil moun sou rezo yo kap pale de kolaborasyon Kolonèl Freeze ak atis ameriken ki rele Rich the Kid lan. Ebyen jodi a nou pote pou ou tout sa w dwe konnen sou kolaborasyon sa a. Avan tou, ann fon ti pale de atis yo. Dimitri Lesly Roger, tout moun konnen sou non Rich the Kid. Se yon rapè ameriken ki fèt 13 jiyè 1992 nan Queens, nan New York City. Misye te anonse ke li gen desandan ayisyen apre li te fin fè yon live kote li t ap pale kreyòl ladan l. Men nan Palm Beach la. Men vin la, men vin sou kònè a. Men vin pran ti griyo, yon ti taso, avèk yon ti legim. Medya ameriken yo te dekouvri Rich the Kid nan mizik apre li te fin pran doub platin ak yon mizik ki rele New Freezer li te fè ak lejann hip hop ki rele Kendrick Lamar a. Mizik sa a te rive nan nimewo 12 nan Billboard. Epi, yo konnen misye tou kòm fondatè mezon disk ki rele Rich Forever Music. Jean Emmanuel Jeudy se yon jèn atis ki soti nan geto, jan anpil moun di l, ki goumen ak tout obstak, tout kritik pou l rive fè yon non nan etchenmay la. Nou tout konnen misye sou non Kolonèl Friz oubyen Chèf Kriswa. Ann tounen sou dosye prensipal la. Sa pa gen anpil tan depi Kolonèl te anonse nou yon featuring avèk atis ki rele Rich the Kid la. E se atis ameriken an ki te kontakte misye pou l fè mizik la san Kolonèl pa depanse yon goud. E nou tout konnen, fè yon mizik ak yon atis ameriken ki deja popilè pa yon bagay ki fasil. Ebyen Chèf Kriswa te jwenn chans lan san l pa fòse, epi li chwazi rele mizik sa Sa k pase la. Men pou mizik lan te soti, atis ameriken an te mande pou chanèl YouTube Kolonèl Freeze lan te rive nan 100 mil abòne, ki poko janm fèt jiskaprezan. Menm jan anpil nan nou konnen, Kolonèl se yonn nan atis ki pi bòykote nan HMI la. E daprè mwen menm, sa se yonn nan rezon ki fè pa gen anpil medya ni blogè ki fè gwo pale anpil sou kolaborasyon sa a, pou ede atis la atenn objektif li, ki se 100 mil abòne. Ou menm ki fin gade videyo a, tou pase sou chanèl atis la pou abòne, si w vle mizik lan soti epi si w vle mizik ayisyen an rive pi lwen.